Que la grâce et la paix de Dieu soient avec vous tous. Jan nou konn toujou di l, se toujou yon plezi pou nou reponn a randevou ebdomadè sa a, pou nou kontinye avèk sijè sa a, padon pa gen fwontyè. E nou salye tout zanmi nou yo ki toujou pran ti tan pou tande odyo yo, e sitou a moun ki konn poze kesyon, e nou salye yo, e nou salye zanmi YouTube nou yo, Bondye fè gras ministri, e anba responsablite Wilton, evanjelis Wilton Alexandre. Nou salye nou. Deja nou swete nou yon bòn semèn e yon bòn jounen. Alò, nou konnen sijè a se padon pa gen fwontyè. E nou t ape pale anndan padon pa gen fwontyè a, nou t ape pale la puissance du pardon. Nou t ap pale la puissance du pardon. E padon an, li genyen otorite, padon an, li genyen pouvwa pou l fè des choses extraordinaires, pou l chanje de plan, pou l chanje de pwogram. Donk, se sèlman padon ki gen fòs sa a, ki gen kapasite sa a, ki pou fè sa. La puissance du pardon. Dans la puissance du pardon, nou te wè kat bagay ke pwisans padon an li fè. Nou te di, padon li rapwoche nou, li pwoteje nou. Premye bagay, nou te di padon, le pardon nous protège. E nou te di le pardon nous change. Le pardon nous tient dans la volonté de Dieu. Le pardon nous rapproche de Dieu. Le pardon nous rapproche de Dieu. E maten an, nou ta renmen wè kat lòt bagay ke pwisans padon an li fè. E dabò, le pardon nous rend heureux. Le pardon nous rend heureux. E tout moun ki pa vle padone, e li malere. Malere an se sans, e lakay li pa ka gen jwa, lakay li pa ka genyen kè kontan, paske gen yon moun oubyen yon gwoup de moun li pa antann li avèk li. Donk, gen yon mezantant, gen yon moun ki amè ak li oubyen li amè avèk moun nan. Ebyen, w ap wè, kote moun sa a pase, ou p ap pase la. E w ap wè si ou nan travay la, ou pataje menm, an m ta di, biwo ak li, moun sa a, w ap wè se detanzantan, je w ap tonbe nan je li, epi ou pa kapab ere, donk w ap pase yon movèz joune. W ap pase yon movèz joune. E konnen, youn nan bagay ou bezwen konnen, lè w pa vle padone yon moun, ou pa ka ere. Ou pa ka ere e w ap fè dèzane. W ap fè dèzane. W ap konnen te genyen yon moun ki te fè anviwon 52 zan ak yon moun sou kè l. E pa yon ti bagay piti non. Li fè 52 zan avèk yon moun sou kè l. E kòmsi li ap pote chaj sa a. Donk, wè, moun sa fè 52 zan, li pa ere. Depi 17 an, li gen yon altèkasyon ak moun sa, epi li, depi 17 an, li trè amè. Se lòske li rive nan 79 an, epi chaj sa a sòti. Donk, w ap wè moun sa a, li fè 52 zan, malere, Paske depi w pa vle padone on moun, si le pardon nous rend heureux, ebyen, alò, refus de pardonner, oubyen si w pa vle, si nou pa vle, wi, di refus de pardonner, an nou di ofans, li rann nou malere. Donk, frè m ak sè m yo, se sèlman la puissance du pardon ki ka mete n nan sitiyasyon pou nou ere, ki ka wetire nou de malere a ere. Paske pa bliye, lè w pa alèz ak yon moun, ebyen, jan m te di toutalè a, ou kapab pase tout yon joune, tout yon semèn, tout yon mwa, tout yon ane ak moun sa sou kè w, kòm legzanp nou sot pran de cette dame ki depi 17 an li ap jere yon pwoblèm, epi se a 79 an li fè yon volte-face. Donk, ki vle di, li pase 52 zan malere. Donk, avèk yn fwa ke li padone moun sa a, ebyen, w ap wè li vin ere. Frè m ak sè m yo, padon se pa pa padone yon moun, padon. Pa padone yon moun se pa yon bon bagay. Petèt menm lè w ta jwenn gen moun ki ap aplodi w a inisyativ sa a, lefèt ke ou genyen yon mezantant ak yon moun, epi ou pa padone moun nan, ebyen, ou fè tout tan an malere. Ou fè tout tan malere, men osito ke ou vin padone moun sa a, ebyen, w ap wè ou vin ere. E si nou ta pran legzanp de l'enfant prodigue, w ap wè, lefèt ke papa a ofri li padon, ebyen, w ap wè, misye vin ere. Paske misye, aprè l te fin gaspiye tout byen l, li pase on bon tan malere. Men, yn fwa ke papa a ofri l padon, padon an vin rann li ere, jan nou t ap di a, padon an vin ba li yon stati de fils ankò. Gon dezyèm, alò, gon on sizyèm bagay padon an fè, alò, la puissance du pardon. E nou te wè kat deja, e jodi a nou wè senkyèm lan, la puissance du pardon, nou te di le pardon nous rend heureux. Sizyèm bagay la puissance du pardon fè, le pardon nous donne de l'espoir. Le pardon nous donne de l'espoir. Kote ki gen dezespwa, le pardon, lè l rantre, li bay espwa. Paske nòmalman, keswa nan yon peyi, keswa nan yon kominote, oubyen nan yon asosyasyon, nan yon fanmi, lòske genyen yon mezantant, lòske gen yon hing-hang, ebyen, w ap wè pa gen espwa. Paske aktyèlman, w ap wè gen yon konfli antre Dominiken avèk Ayisyen, m ta di antre Sendomeng ak Ayiti, ebyen, anpil moun ap di, bon, la w ap wè gen moun ki di, men pa gen espwa menm, pa gen espwa menm ditou, sitou ou konnen gen yon relasyon komèsyal, ebyen, yn fwa ke fwontyè fème, donk w ap di pa gen espwa menm. Men ou konnen, se sèl le padon ki ka mete pye nan koze a pou moun nan pati advès sa santi ke li an tò, ebyen, li prè pou fè mea culpa, li prè pou l padone, sètalò w ap wè espwa ap fè sifas. Men, se sèlman le padon ki genyen otorite, ki genyen pwisans sa, ki genyen pouvwa sa, ki kapab rebay lespwa. Si nou li nan la Genèse, l'histoire de Joseph et ses frères, w ap wè pou mesye yo pa te gen espwa, malgre yo te ann Ejip, men aksyon yo te poze a, li te toujou rete kòmsi m ta di yon andikap, li toujou rete yon mak nan vi yo. Donk, malgre mesye yo te ann Ejip, men pa te gen espwa ditou. E se te le dezespwa, paske o pwen tèl lè w wè mesye yo, yo fòmate yon mansonj pou yo di Jozèf, men sa papa nou te di pou nou te fè. Men lòske Jozèf li, alò, an en mo, Jozèf li repran sa l te di a. Jozèf li sèlman di mesye yo, bon, mesye pa gen pwoblèm, okontrè mwen m bliye sa nou te fè a. E w ap wè entèvansyon Jozèf, Jozèf di, nou te panse fè m yon mal, Bondye chanje mal la an byen. Donk w ap wè la, e lespwa a retounen, an kèlke sòt, m ta di lespwa fè viv. Lespwa fè viv. E kan gen espwa, gen kè kontan, ou espere a yon bagay. Men se sèlman le padon ki ka vini avèk sa, ki ka bay lespwa. Paske, ekoute, si nou ta retounen nan listwa de l'enfant prodigue, pa bliye, e apwòch entèvansyon ti gason an fè. E paske nòmalman li t ap viv dan le dezespwa, li te konnen de debwa, li te konnen de moman difisil, e li pa ka jwenn travay, e gon seri de bagay li manke, li pa ka jwenn yo, e donk o pwen tèl ou wè misye li karese ide, li karese ide pou li retounen lakay papa l. Li karese ide pou l retounen lakay papa l. Bon, e misye te di, bon, men sa m pral fè, men sa m pral fè. Donk, apwòch misye, w ap wè, misye pa te gen espwa. Men, lòske li vini, akèy ke papa a ba li, se lespwa. Donk, misye kontan paske gen espwa la. Frè m ak sè m yo, kòm manm de legliz e kòm sèvitè de Dye e sèvant de Dye, petèt tou, ou gen dwa se yon moun ki frekante legliz, ki konn gen abitid tande mesaj pawòl Bondye, ki konn gen abitid tou ale legliz, men ki poko fè yon desizyon. Men ekoute, e lè w pa vle padone yon moun, ou fè moun nan ap viv dan le dezespwa. Tande byen, lè w pa vle padone yon moun, ou fè moun nan ap viv dan le dezespwa. Men lè w dakò pou padone moun nan, ebyen, lespwa retounen. Alò, nou byen di, le pardon nous donne de l'espoir. E pa kraze moun. Se vre ou te viktim, se vre ou te soufri, se vre moun sa a li fè w konnen de moman difisil, men lefètke ou kanpe sou pwenn fè pa, ou di non ou pap ofri l padon, ebyen ou fè moun sa a ap viv dan le dezespwa. Ou te konnen lè ou pa vle padone on moun, ou fè moun sa a envivab, ou menm tou ou envivab, paske pa bliye, a chak fwa ou rankontre moun sa a, ebyen, sa k pase, ou nòmalman konpòteman w ap chanje, tanperaman w ap chanje, paske moun sa a, tout imaj, tout bagay li te fè w yo, yo parèt devan w. Donk la, w ap viv nan yon anviwònman kote ki pa gen espwa ditou. E sitou si nan espas kote w ye a, e se la moun nan frekante, jan m te di sa, petèt se yon vwazen, e se yon kamarad de klas, se yon frè de legliz, se yon kolaboratè de travay, epi w ap toujou kwaze avèk moun sa a. Non sèlman ou menm pou kont kò pa w ki pa vle padone l, ki pa vle ba li padon, ki pa vle akòde l padon, w ap viv dan le dezespwa, li menm tou, l ap viv dan le dezespwa. Donk, lè w dakò pou w padone l, paske pa bliye, Le pardon, li genyen kapasite, li genyen otorite pou l bay espwa, e se si dè de kote, dans les deux camps, ke moun ki te, ke lakay ofansè a, ke lakay ofanse a, ebyen w ap wè moun sa a, lòske li bay padon, w ap wè ke espwa a, li pran plas dezespwa dè de kote. Donk se sa k fè mwen menm ak ou, nou fèt pou nou padone, paske le pardon nous donne de l'espoir. Gon katriyèm bagay padon an fè, la puissance du pardon, le pardon nous rend moins égoïstes. Le pardon nous rend moins égoïstes. Ou konnen egoyis, se li fè w wè tèt pa w ase. Se nan yon ansanm nou ye, epi ou pa wè pesonn lòt moun nan ansanm lan, ou wè sèlman tèt ou. Ou wè sèlman tèt ou. Yn fwa ke w manje, zafè lòt moun. Yn fwa ke m gen mwayen pou m viv, zafè lòt moun. E ki mele m lè moun sa ap soufri, dayè moun sa te fè m soufri li menm. Moun sa te fè m konnen de moman difisil, ebyen piske moun sa te fè m konnen de moman difisil, ebyen mwen menm sa pa gade m le fè ke moun sa li ap travèse de moman difisil. Li ap travèse de moman difisil, sa pa gade li. Epi w ap wè, le fè ke zafè pa w ap mache, m pa wè moun sa pase. An en mo, moun sa w ap gade a, se ènmi w li ye. Men, le pardon, lè l nan lavi w, lè w itilize le pardon, ou vin pa egoyis ankò. Ou vin pa egoyis ankò. Okontrè, okontrè, ou prèt pou pote lamen ba li. Paske se Bib la menm ki di, si ènmi w grangou, ba l manje. Si l swaf dlo, ba l dlo pou l bwè. Men, se sèlman padon ki ka fè sa. E se sèlman padon ki ka mete nou nan sitiyasyon kote ke moun sa a ki, kote ou te egoyis, epi, ebyen, padon an, li vin rann ou mwen egoyis. An en mo, m ta di ou vin pa egoyis ankò. Paske nòmalman, tout moun ki itilize le pardon, ebyen, nòmalman, w ap wè moun sa egoyis pa ka lakay li. Li p ap wè tèt li. L ap wè lòt moun. Li p ap wè kòmsi depi m manje, lòt moun pa bezwen manje. Non, okontrè, okontrè, li manje, li vle lòt moun manje. E w ap wè, li prepare chemen pou lòt moun pase. E pa nenpòt moun non, moun ki te fè l tò. Nou kapab pran egzanp lan Jozèf. W ap wè, Jozèf te ka di, bon, mesye yo te fè m, mesye yo te fè m tò, mesye yo te lage m nan pisin, mesye yo te lage m nan, alò, mesye yo te lage m nan pwi, frè m yo te lage m nan, yo vann mwen kòm esklav, yo fè m tout konnen tout yon seri de peripesi, ebyen, kounye a mwen menm, jan m ta kab, jan yo konn di mo a, mwen nan wayòm mwen, donk, m pa wè moun. Men Jozèf, li pa te genyen kapasite sa a, en, li pa te genyen, m ta di, kalite sa a lakay li. Sètadi, kòmsi pou l te wè tèt li sèlman, non. Paske ta fè l konsa, li t ap yon movèz kalite. An en mo, m ta di Jozèf pa t gen movèz kalite sa lakay li. Okontrè, Jozèf, lòske li enfòme de frè l yo, w ap wè se enfòmasyon li pran, li pran, li pran, li pran, epi w ap wè se li menm ki akeyi frè l yo, paske, e, piske li byen, li vle lòt moun byen. An en mo, frè m ak sè m yo, e le pardon, li rann nou, li chase egoyis lakay nou, e lè nou an prezans yon enmi nou ki te fè nou mal, kounye a nou gen posibilite li anba men nou, ebyen, nou pa ka fè l mal. Se byen pou nou fè l. E de nos jours, gen moun ki swadizan legliz, ki swadizan legliz, epi yo santi yo konfòtab lòske y ap fè enmi yo soufri. Nan, wè, le padon, li genyen otorite, li genyen pouvwa, li genyen pwisans pou l chase lakay nou egoyis, pou l fè nou pa wè tèt nou nan ansanm lan, epi pou nou wè tout moun, pou nou wè tout moun ki nan ansanm lan. Se sèlman padon ki kapab, ki gen otorite, ki gen kapasite ki pou fè sa. Pa bliye, le pardon nous rend heureux, le pardon nous donne de l'espoir, le pardon chasse oubyen rann nou mwen egoyis. E anfen, gen yon, m ta kapab di uityèm bagay ke padon an fè, le pardon nous guérit de toute douleur. Le pardon nous guérit de toute douleur. La puissance du pardon nous guérit de toute douleur. E frè m ak sè m yo, ou konnen, lè ou pa vle padone on moun, se on gwo maladi. Se on gwo maladi. W ap soufri san w pa rann kont. An m ta di se on chaj ou pote. Se on chaj ou pote. E w ap soufri. E si m te retounen pran egzanp dam sa a, ki te genyen depi 17 an, l ap pote on chaj, l ap pote on maladi, l ap pote on doulè, li gen 52 an, l ap soufri. Depi w pa vle padone moun, w ap soufri. E pa bliye, se pa sèl ou menm k ap soufri, non. E anfas ou a ap soufri. An en mo m ta di, ofansè la, l ap soufri. Men, padon, li genyen kapasite, li genyen otorite pou li geri nou de tout doulè. Se pwisans di padon ki kapab fè sa. A, lanfan pwodig, li t ap soufri. Lanfan pwodig t ap soufri, li te konnen de moman difisil, ebyen, piske papa a ofri l padon, ebyen, misye geri. Misye geri. E si w ap gade, n ap gade entèvansyon papa a e apwòch ke papa a fè, e w ap wè se pa sèlman anfan pwodig ki t ap soufri, papa a tou t ap soufri, paske lè papa a di, pitit mwen an te mouri e li resisite. Donk, ou wè papa a ap soufri. Frè m ak sè m yo, lè w pa vle padone yon moun, ou nan gwo doulè. Ou nan gwo soufrans. E pa bliye, jan m konn di avan, e ou te konnen lefètke w pa vle padone on moun, sa li bay nesans lakay ou a de maladi. Jan m konn di souvan, genyen gen moun ki malad. Bondye pa okouran de maladi sa. Se ou k koz ou malad. Alò m pap di Bondye pa okouran non, sètadi se ou menm ki koz ou malad. Sètadi ou kreye pwòp maladi w. Si w toutan ou kenbe moun sou kè w, ou bay kè a twòp chaj pote. Si kè w pa kontan, ebyen, w ap fè tansyon. W ap vin yon moun ki dyabetik, paske ou konsantre. E sitou, a chak fwa ou wè moun sa a, karaktè w mare, e moun sa a, li se ènmi w li ye. Ebyen, pandan tout tan sa a, w ap soufri, se yon doulè li ye. Men lejou ke w pran inisyativ pou w padone moun sa a, ebyen, ou geri. Paske ou geri, paske lè w pa vle padone moun nan se yon doulè, e ou nan yon soufrans, ou pa ka dòmi. Dèfwa w ap manje avèk difikilte. Se manje a devan w, men w pa ka manje, paske a chak fwa w ap raple w de mal sa a, de sa moun sa a te fè w soufri a, e te fè w la, w ap soufri. Men, kou w pran inisyativ pou w padone l, ou geri de tout doulè. Ou geri de tout amètim. Ou geri de tout blesi paske ou padone moun sa. Moun sa ou pa t ka chita ansanm avèk li a, nou chita ansanm. Moun sa m pa t kab chante nan gwoup la, nan koral la ansanm avèk li a, nou chante ansanm. Moun sa m pa t gen salitasyon ansanm avèk li a, ebyen kounye a tout bagay rantre nan lòd. Donk, se la gerizon, gerizon total sur toute la ligne. Frè m ak sè m yo, li enpòtan pou ke nou padone moun. Li ekstrèmeman enpòtan pou ke nou padone moun, paske la puissance du pardon, li pote lakay nou e li rann nou ere. La puissance du pardon, li pote lakay nou espwa. La puissance du pardon, li chase lakay nou egoyis. Epi, la puissance du pardon, li padone nou, li geri nou de tout doulè, de tout soufrans. M pa konnen konbyen nan nou k ap soufri de yon mal yon moun te fè nou, e sa date plizyè ane. Sa date plizyè ane, e a chak fwa sa monte nan tèt ou, nan lespri ou, nan panse ou, dlo kouri nan je ou. Men ou konnen, e sèl mouchwa ki ka siye dlo sa, se le padon. Depi w dakò ou padone moun sa, ebyen kriye a li fini, paske ou geri de doulè sa. Donk se sa k fè li ekstrèmeman enpòtan pou ke mwen menm ansanm ak ou, nou padone moun. Si toutfwa ou te gen yon frè w, ou te gen yon zanmi w, ou te gen yon kolaboratè travay ou, kèlkeswa moun ki te ofanse w, ebyen li enpòtan pou w padone l, paske lè w padone l, mwen di le padon nous rend heureux, le pardon nous donne de l'espoir, le pardon nous rend moins égoïstes et le pardon nous guérit de toute douleur. Ke Bondye beni nou. Bòn joune e bòn semèn.